Bonjou tout moun, byenvni sou chanèl sa. Kontan pou nou ansanm avèk ou jodi a nan yon lòt videyo. Jodi a nou pral pataje ansanm avèk ou kòman nou pral prepare yon bòl de bannann. Jan w ap gade la, nou genyen bannann nou gentan kale epi lave avèk sitwon e nou jis mete l la, nou pral montre w kòman nou pral koupe bannann sa e pou nou kòmanse bòl de bannann nan. Men kite nou di yon gwo mèsi ou menm ki abòne ak chanèl sa e pa bliye ou menm ki poko fè sa, ba nou love la, abòne ak chanèl sa epi pataje videyo yo avèk lòt moun de fason pou tout moun ka rive wè videyo sa epi like, kòmante, n ap kontan anpil mezanmi. Ok, an nou pase avèk bòl de bannann nan kounyè la mezanmi. Ok mezanmi, nou pral koupe bannann yo kounyè la. Jan nou te di w la, yo te gentan lave, epi nou pral koupe yo. Sa se yon moso sitwon ke nou te mete nan dlo sa. Dlo sa nou pral itilize li pou nou tranpe, pou nou mete bannann nan. Nou ajoute yon ti poud lay ladan li. Ok, nou ajoute yon ti poud lay ladan de fason pou nou tranpe bannann nan, pou nou mete l nan lwil la. Lè nou ap fè bannann peze yo, nou konn koupe yo konsa. Men jodi a nou p ap koupe l konsa paske nou pa pral fè bannann peze. Pou fè bòl de bannann nan, se konsa w ap bezwen koupe bannann nan. M ap vire bannann mwen an de fason pou l pa brile. Kounye a bannann mwen kwit, m ap retire li nan chodyè a. Kounye a la, m pral peze bannann mwen an. Mwen gen 2 pèz, tou depan de gwosè w vle bannann ou an ye a, ou kapab fè l ladan. Mwen menm m ap fè li nan gwosè sa. Kounye a la, m pral kòmanse fè bòl mwen yo. Kounye a la, nou pral mete bannann nou yo nan lwil, nou pral fri yo. E kounye a la, jan w ap gade a, bannann mwen yo ap fri. Ou kapab wè, m pa mete anpil nan chodyè a, paske chodyè m nan, li pa twò gwo. Fò w pa mete twòp bannann ladan li, yon manyè pou li pa kraze. Kounye a la, m ap vire bannann mwen an. Epi lè w ap mete, fò w mete anpil lwil tou, de manyè pou bannann nan li menm li pa bwè lwil. Fò w mete lwil pou l kapab rete sou lwil la. Bannann mwen yo kwit, m ap retire yo, epi m ap mete yo nan veso a. W ap mete yo fas anba, ok. W ap mete yo fas anba, yon manyè pou lwil la kapab degoute ladan. Ok mezanmi, bòl mwen yo pare. Kounya la, mwen pral mete sa m ap mete a ladan li. Ou kapab mete nenpòt sa w vle. Ou kapab mete griyo, ou kapab mete taso, ou kapab mete fas la avèk aransò, ou kapab fè fas la avèk aransò, ou kapab fè fas avèk mori. Kèlkeswa sa w vle itilize pou manje bòl sa, ou kapab fè li pou mete l anndan bòl la. Ou kapab mete vyann poul. Mwen menm, mwen itilize yon ti chik tay poul e m pral mete li anndan li. Kounya la, mwen fin ranpli tout bòl mwen yo. Mwen pral ajoute pikliz sou tèt li. M pa mete poul la sèk, men m wouze l avèk yon ti sòs pou l yon ti jan mou, de fason pou lè w mete l anndan bòl la, pou li kapab vrèman rantre ladan li, sòs la kapab rantre anndan bòl la. Nan bòl mwen yo, m ap ajoute pikliz. Bòl mwen yo fin ranpli, mwen mete pikliz sou tèt yo. E mwen pral jis ajoute yon ti piman dous, epi bòl mwen gentan pare, mezanmi. Mezanmi, nou fini avèk bòl de bannann nou an. Se konsa ke nou te pran tout plezi nou pou nou te pataje avè ou ti videyo sa. E jan w ap wè a, bòl nou yo byen ranpli, nou mete vyann anndan yo, epi nou mete pikliz, epi ti piman dous sou tèt li. E mwen koupe ti piman pa m nan jan w wè m koupe l la, ou menm ou ka koupe l diferan fason ke ou menm ou vle. E ou kapab mete nenpòt sa w vle anndan bòl sa imedyatman ke w fin fè li. Mèsi anpil di fèt ke w t ap gade ti videyo sa, espere ke w te enjoy li. E n ap mande w pa bliye pataje videyo a avèk yon zanmi. E nou envite w menm ki poko abòne ak chanèl la, fè sa pou nou, ba nou love la. Epi like, share, kòmante anba videyo a, sa fè nou anpil plezi. Mèsi anpil, n ap wè yon lòt jou pou yon ti videyo menm jan. Bye bye, à la prochaine.